Kòman w ye la? Ou konprann? So. Men m ap rele w non live sou Instagram wi Guy Wewe, reponn mwen non, apa w inyore kòl la? Monte sou Instagram Guy Wewe, monte cheri, jan m renmen w Wewe, mon amour kòkòt. Ale papi cheri, al gade w ap wè m voye envitasyon pou w sou paj D-Perfect la mon amour kòkòt. I love you so much Guy Wewe. Monte nan live la m bezwen pale avèw fanatik yo ap tann nou gen 4500 konbyen moun kap tann ou la Wewe. Map fè vit cheri, depi w monte wap jwenn cheri gade se envitasyon Guy Wewe ale. Blondie. Sou paj D-Perfect la bebe, monte kounya. Blondie. Pandan wap pale a. Blondie ou gon manager oubyen. Èske w jwenn li? Nou fèk voye l ba ou la. Gade, pe la, pe. M poko ban nou lapawòl. Ou wè l cheri a. Gade si envitasyon an ale ankò cheri. Ou voye request nan live la, Wewe di l voye request. Anmwey! E pou sa m renmen. Ou wè mesye sa yo m renmen yo mwen menm. E afè pa m yo ye, ou konprann? Guy Wewe, Carel, moun sa yo e moun mwen. M pa jwenn envitasyon lan non Guy Wewe. Men m voye youn ba ou ankò. Wewe. M voye, m pako wè l. Kòman w voye a? Ou e pa mwen k live Guy Wewe se D-Perfect e nan live D-Perfect nou tout ye. A m wè nou, m wè nou. Ok, rakwoche, rakwoche pou m ka monte, rakwoche. Ok. Cheri banm Guy Wewe, w ap fè Guy Wewe monte nan live la la. Chache l. Kote Guy Wewe? A pa m menm wè m pa wè l ankò. Kote Guy Wewe? Afè a Blondie se an afè a Lisifè. Kòman l fè di l voye envitasyon epi l pa janm monte a? Guy Wewe fè lè l pou 50 eta. Hein? Li ta sipoze monte kot Guy Wewe. Tann mwen banm rele l ankò. Oh, really? Men li kòm, enben Guy Wewe, Guy Wewe pa ka di l pa konn envitasyon. Oh oh. Men Guy Wewe poste bagay sou mizik la deja, wi Blondie. Non, men aswè a yon milyon view. Hey! Men Guy Wewe! Hey! Guy Wewe chéri! Guy Wewe! Kòman nou ye? Apa nou la? Sa k pase? M salye nou mesye Carel, Roody, anfòm? D-Perfect? Poze. Anfòm wi. N ap pale yon bagay la, de mizik Roody ak fèk sòti a. Kòman w twouve mizik la? Aswè a mwen k ap ba w entèvyou. E mwen jounalis la. M pa panse m ka pale de mizik Roody non menn. Ou ka pale mwen menm gade. E Roody, e mizik la pa pou Roody li ye, mizik mwen li ye. Non non, banm ba w. Banm sa k pase. E sitiyasyon k ap pase ant mwen m a Roody depi yon bon ti tan, retire nan kontèks li tout sa m pral di de mizik Roody. Bon, ou pa gen pwoblèm ak Roody ankò. Wè aswè a la, bagay sa fini. Tande, tande, Pwoblèm Roody te gen avè w la, Roody, pwoblèm sa fini m retire l. Roody se yon atis, kite m pale Guy Wewe, mwen k rele w nan live, ou pa ka bezwen ke m pran lapawòl. Roody se yon atis, se yon icon nan HMI la. Ou se youn nan gran medya nan HMI la. Ou ak Roody pa gen pwoblèm ankò. Pwoblèm nan fini. Whatever pwoblèm nou te genyen an, Roody ap monte bò isi a la pou l vin nan Guy Wewe, pwoblèm nan leve, epi Roody se atis Guy Wewe, atis Carel, atis pèp la li ye, pa gen pwoblèm ou menm avèk Roody ankò. Kounye a ou mèt pale de mizik Roody, mwen ba w lapawòl. Konsa non. E mwen k di w pa gen pwoblèm ou di e pa konsa. Ou pa fè m konfyans? Roody la. Oh, oh. Apa Guy Wewe ap doute de mwen. M pa gen dout de ou, men Roody la. Mwen m ou pa wè Roody pe bouch li, Roody pa gen anyen l ka di. Non, non, l pa ka konsa. Bon, Roody, pwoblèm ou avèk Guy Wewe a fè l fini aswè a. Fò Roody di kounya, sa l te gen avè m, mwen m ap di sa m te gen avè l. Pwoblèm ki te genyen an, li pa egziste, li pa retounen sou le passé. Tande, tande byen. Pale cheri. Epi Roody, anvan w pale, tann mwen, pale byen wi. M pa bezwen kont la non. Pale byen. Non, non, se pa kont. Se yon moun edike m ye, pa fè sa, pa fè sa. Bagay la fini, pa gen pwoblèm ak Guy Wewe ankò. Tande, gen moun, se, ban mwen, 5, 1, 2, 3, 4, 5 moun eklere ki la. Se pa di m pral pale mal, pa gen bagay konsa. Pa gen sa. Nou pa nan liy sa la. Gen bagay, lè w se granmoun, si pa egzanp, m se zanmi Blondedy, li voye flè nan yon bagay, m gen nimewo Blondy, m pap monte sou entènèt pou m ap blame Blondedy because she's a friend, m gen nimewo l, m gen aksè avè l, m ap rantre an kontak avè l pou m rezoud pwoblèm ke m gen avè l. So, Kèlkeswa pwoblèm mwen gen avèk kèlkeswa moun nan, se pa sou rezo sosyo si m gen pou m rezoud li, m ap rezoud li. M pa panse se pwoblèm mwen, se pwoblèm kominikasyon, se pa sa l ye. Lè w granmoun, gen yon fason w fonksyone, gen yon fason pou deal ak tout kalite pwoblèm. Sometimes gen pwoblèm ou chache rezoud yo, sometimes gen pwoblèm tou ou bay kite l mache a epi chak moun kontinye ap fè siksè san youn pa deranje lòt, san youn pa oblije desann valè lòt. Epi that's it. M pa panse si gen yon pwoblèm ant mwen e Maggie Wewe se sou Instagram m pral rezoud li oubyen whatever, e pa sa l ye. Se pa konsa. M pa gen tanperaman sa. Enben, pwoblèm. Ok, banm plase mo pa m. Banm plase mo pa m. Istwa Guy Wewe Roody a, se yon istwa piblikman ki parèt yon jan, men de manyè pèsonèl li yon lòt jan. Roody se yon jèn gason m rankontre nan Vilaj Solidarite pandan m te nan konkou Digicel Stars, gon patnè yo rele Fat ki pandan m desann kot madan Eli a, Roody konn kiyès m ap pale a byen, ki di m gon jèn gason, lè sa m nan Planèt Kreyòl, li di m, a gon nèg la ki nan Digicel Stars, se nèg pa nou wi. Se pou la premyè fwa m pral vote nan Digicel Stars. Mwen vote pou misye. Paske non sèlman se nèg bò lakay, m pa t, se pa kòmsi nou te zanmi. Lefètke se menm blòk la, Vilaj Solidarite, Site Militè, m vote pou li. Lè m kòmanse pran elan nan radyo, lè yo fè kanaval Okay, e yo deside fè kanaval Pòtoprens, Roody rete Pòtoprens, mwen m al nan kanaval Okay. Bon, se te radyo Vision 2000 alepòk ki mennen m, m kwè Vision 2000 ou Viza. Lè m al Okay, epi nan ane aprè a, yo fè kanaval la Pòtoprens. Nan lojik pou sipòte Roody kòm jenn gason ki fè efò kòm modèl mwen panse pou jenès ayisyen, mwen di on nèg pa ka chanpyon nan kanaval Pòtoprens pou nou vin fè kanaval la kote l chanpyon an e nou pa mete l. E gon pa l fè deja. Donk se dekouraje jenn gason k ap chwazi wout pozitivite. 100. Kras rapò de pwoksimite a. Paske m pa janm gon pwoksimite a Roody vre. Kòmsi zanmitay, hangout. Lè nou rankontre, nou nan live, nou nan bal, nou kwè nou fè yon sèl vwayaj a Roody nou t al Tampa. Lè sa Franco Dolce te la, ou sonje? Nan weekend Konpa Festival. Pa janm gon pwoksimite vre. Men sa m pran yo, se angajman pèsonèl atravè yon jenn gason ki soti nan yon sitiyasyon difisil nan menm zòn avè m, m deside sipòte. E se tout, sa m ap di yo la, se yo k pral yon ti jan fè m ban m yon sètèn lejitimite e otorite sou de deklarasyon m fè nan radyo. Pou m montre moun yo, sa yo wè nan piblik m ap defann Roody a, se pa yon zanmitay vre. Se paske m kwè nan talan misye, e m panse misye se yon modèl pou jenn gason ki sot nan menm milye a. Mwen se premye moun ki kanpe nan radyo ki di fòk Roody jwenn cha nan kanaval. E bagay ki pral fè Roody jwenn cha nan kanaval la, se pandan Davido vin jwenn Ayiti, Carel te la nan konferans de près ki te fèt lè Olivier Martelly, m al fè yon entèvyou avè l, li di, papa l ap soti, se pa prezidan k ap ba l cha, se pa leta, se sponsor ofisyèl. Mwen poste ti ekstrè a, Dimitri Vorbe tande l, li di si se pa leta k ap soti Roody, k ap soti Martelly, mwen m ap soti Roody. Entèvyou sa deklannche ide a lakay Dimitri Vorbe pou sponsorize misye soti. E lè misye soti, mwen pran telefòn mwen, m desann pran gagann m al bò palè. M al pran misye, n ap monte, m ap vann sa k ap fèt la. E depi lè a kanaval pa janm fèt ankò. E si kanaval pa t fèt, e si ou M ap ba w yon ti garanti tou piti wi papa nan deklarasyon w fè la. Lè bagay kanaval 2018 sa. Voye kamera anlè paske pye m cho fò m soti anba lenn nan. Se latè, tout latè Dayiti nèt, kit se machann, kit se moun ki gen mikwo, kit se moun ki san mikwo, kit se atis, kit se zanmi, kit se fanatik, kit se moun ki gen vwa, moun ki pa gen vwa, ki leve kanpe pou mande cha pou Roody Roodboy. Tout demach sou latè fèt nèt. Dayè ou konnen ke Joslò li menm li gen koneksyon avèk tout e pa egzanp yon pakèt moun nan gouvènman an. Yon bagay m ap di la, gen yon pakèt mizik moun m ap site nan kanaval mwen, e pa de moun ke m rankontre oubyen m kwaze oubyen m gen yon relasyon amikal ansanm avèk yo. Manadjè m gen yon kòb li pran nan men yo pou sa paske gen de seri de festival ou konnen moun sa yo ap òganize pandan tout yon ane. m garanti jwe nan tout festival sa yo e a yon bon pri. Donk, misye fè m fè move lan, men se pa de moun ke m gen yon pwoksimite avèk yo pou m di m gen yon relasyon avèk yo. Donk, se yon bagay ke kounye an, kit m ap jwenn gig, kit m p ap jwenn gig, se yon bagay m chwazi pa fè paske m konn kisa, ki valè m genyen kounye an, ki valè pawòl nan bouch mwen, lè m site non yon senatè oubyen yon depite, kisa sa vle di kounye an pou sosyete ayisyèn nan, paske m konn sa m reprezante. Se pou m di w ke mouvman deklanche Dimitri Vorbe la, m pa kwè w te fè l pas avan ke nou menm menm nou t ap chache koneksyon tout moun sa yo. M pa di ke ou pa t janm pale de sa non. Koyensidans se ke tweet Dimitri a soti an fonksyon de deklarasyon Olivier pa rapò a papa. Li di si se leta, si leta p ap soti Roudy, nou n ap soti. Ban m di w sa ki te fèt. Olivier Martelly tweet di l ap ban m cha pa l la. Menm moman mwen tweet ke m pa bezwen cha pa l la, si pou m jwenn yon cha paske mwen travay pou m fè yon kanaval, mwen merite sòti nan kanaval, m ap jwenn yon cha. Swa leta ban m yon cha, oubyen yon sponsor sòti m. Se mwen ki te reponn a tweet Olivier a, ki leve vizaj mwen, ki fè kounye an moun wè karaktè ke m genyen an pa rapò avèk istwa ki pase avèk mwen menm avèk les Martelly, ki fè kounye an Dimitri, pa rapò avèk pozisyon li menm kòm moun, kòm sponsor, oubyen ki gen yon opinyon politik, yon pozisyon politik, gen dwa chwazi sipòte mwen menm paske kanaval pa m nan te alankont de sistèm ki te an plas la. Se yon kanaval ki te trè kritik pa rapò avèk sistèm ki an plas la. E sa okazyone pozisyon ke m vin genyen ki sòti nan kanaval la. Se yon kanaval m sòti pratikman avèk sponsor Dimitri Vorbe prèske a 80 pousan. Pou m pa di se Dimitri Vorbe ki fè m sòti a 100 pousan. Bon, ok, m konprann sa w di a. M konprann. Ban m kontinye pou n fini. Se paske ou menm ou te di se, ou fè deklarasyon nan yon jounal pou di se ou k fè m jwenn cha. Sa m vle w retire l epi se pa vre. Paske se pa sèl ou menm ki te nan batay sa, se tout Ayisyen an jeneral. Ok, m retire l, m retire l. Men sof ke, m retire l, men sof ke aksyon m nan te koenside depi lè m t ap vote pou ou a jiskaske w vin jwenn cha. Donk m te kontribye. Bon, m retire l. Donk se pou m montre ke m te vle soutni yon jèn gason ki gen menm tranch daj avè m, sot nan menm sektè avè m, ke m panse ke tiye rèv Roody se tiye rèv tout jenn gason ki wè tèt yo nan Roody. E sa k fè m t ap goumen pou ou. Ou konnen, pèsonèlman, m pa gen kas enterè pèsonèl nan ou. Oken, oken, oken. Jis yon jenn gason. E se la fristrasyon m soti. Kijan fristrasyon m soti? E pou n antre nan vif bagay la k pral fè dosye a. Mwen aprann, san n pa antre nan lè detay la, site non moun, gen de deklarasyon w fè pa rapò a medya de manyè jeneral. Sensèman, m ap avwe ou di pa t gen pwoblèm avè m pèsonèl. Nan ka sa a. Se mwen ki estime le fèt ke m nan menm sektè a Roody, m nan menm sektè a, e Roody gon konpòteman pou mwen menm ki pa an favè sektè pa m nan. Pandansetan m panse ke Roody Roodboy te ka toujou ekate sèten medya ki pa kontribye oubyen ki pa itil sektè mizikal la, pandansetan li gen de moun li travay avèk yo. Paske gen anpil nèg la ki kanpe dèyè fo paj, k ap fè bè yo sou konpa dirèk oubyen sou mizik ayisyèn, san pou otan, lè Roody bezwen yo, yo pa la pou Roody. Men tout moun konn Carel, Carel gen vizaj, li gon non, li gon adrès, li gon emisyon. Mwen panse ke te ka gon konsiderasyon pou de medya koni, non sèlman ki te kontribye nan pwopilse w, men osi e pa respè pou yo. Mwen menm, kòm mwen te santi gon ti ekatman ki fèt pa rapò a de chwa ki fèt, M di e mwen k nan sektè a, e sesi medya pa m se sou social media, mwen te panse ke desizyon lan ale nan lojik pou dekouraje atis gon kolaborasyon avèk medya ke se sektè mwen envesti kòb mwen, mwen travay ladan l, se la m ye. Donk deklarasyon lan pa t an favè sektè pa m nan, men l pa t pèsonèl. Donk mwen pran pozisyon. Ki deklarasyon? Deklarasyon wap pale a, ki deklarasyon? Bon, ban m eksplike w yon bagay, Roody. Yon nan bagay ki pral fè m konfime. Si w ap pale, ann pale. M vin konfime, m vin konfime sa m ap di w la la a, se nan live ki fèt nan, pandan konfinman. E se Carel ki te fè live la. E selon enfòmasyon m aprann, e m ap di w kiyès ki te di m sa. Se te Harry Luc ki te di m sa. Harry Luc di Guy, pa Guy, pa mwen menm li te di sa. Pèsonèlman, li te pale avèk Haiti Biographie pou l di ke depi lè pwomosyon live la fèt, tout djaz ap fè live, yo envite kèlke medya, e pa tout moun, yo te envite medya pa yo, zanmi yo oubyen moun yo estime ke ki se medya k ap travay, ki kontribye. Ou se sèl atis ki te fè live w la an konfòmite avèk kras medya. Mwen menm m t ap swiv. Men men, tande, tande. Kite m fini, kite m fini, kite m fini. Kite m fini, kite m fini. Lè w ap fè live la, ou pa rele medya, ou rete koyeran nan ou menm. Dènye lè lè live la pral fèt la, san kras apèl, san anyen, se rete m rete m wè voup live la moute sou paj mwen. M rele Carel mande sa k pase. Harry Luc di nou konsa ke se li menm ki te konseye nou a la dènyè minit pa fè live la sou paj paw sèlman paske ou te gen entansyon fè l sou paw sèlman. Ok, ban m tou di w sa klè. Live sa li t ap fèt sou chanèl pa m sèlman eksklizivman sou chanèl pa m. Sa se desizyon ke mwen te pran kòm atis ki rale kòb nan pòch mwen pou m envesti pou m fè live la. Wè. Mwen gen dwa a fè live la sou paj mwen, sou platfòm mwen. M pa oblije te gen Guy Wewe pou m fè yon live. M pa t oblije gen Carel pou m fè yon live. M te ka toujou chwazi fè l ansanm avèk yo, si m chwazi fè l pou m pataje l. Men konsa tou m gen chwa kòm atis. Si m gen yon pwodui pou m mete l sou chanèl pa m. Ou pa gen dwa fache pou sa. M pa fache. Sa pa vle di m anfas medya. Sa pa vle di m anfas medya pou sa. Sa pa defini ke m anfas medya. M pa fache paske de fèt Tande, tande, tande Guy Wewe. Lè Tikè Magazine rele m pou yon entèvyou, m al chita avè l. Lè Brega Anderson rele m, m al chita avè l pou m fè entèvyou. Si Carel mande m yon entèvyou, m pral chita avè l. E si m bezwen Carel, m rele Carel, m di Carel, m bezwen tèl dat nan men w. Li di, ou di, m pa gen dat sa, m ap gen dat sa. M ap pral chita avè l. E m konn rele w nan telefòn lè m ap sòti an kachèt. E Joslò kontakte w, li di w li bezwen pou m chita ansanm avè w. M ale, m al chita ansanm avè w pou m fè entèvyou. So, lè ou fè yon deklarasyon pou di mwen anfas medya just paske mwen pa t deside pataje live la sou lòt platfòm ke platfòm pa m, paske m bezwen platfòm mwen ogmante nan yon sitiyasyon okazyonèl ke m p ap fè tout tan, Se retire yon opòtinite pou m kreye chanèl pa m, pou m grandi piblik pa m. So, lè w mete tout medya anfas mwen, ou panse m pral gade w nan je konsa pou m aplodi sa w fè a? Li pa make sense. Èske m te janm kanpe avè w pou m di ke m pa bezwen medya? Èske ou janm wè yon jou nan lavi m fè yon deklarasyon pou m di e m pa bezwen okenn medya? Carel, ou pap ka dòmi la, Carel. Carel, ou pap ka dòmi, cheri. Reveye w. Non, m ap tande, m ap tande, poze, M pa janm fè yon deklarasyon konsa. E gen de moun ki pa menm gwo medya, lè m rankontre ansanm avèk yo, lè m al jwe yon pwogram pa egzanp, ki rele m, mwen ba yo entèvyou nòmal. So lè w di mwen kanpe anfas medya a, li pa fucking make sense. Li pa fè sans nan okenn, ou mete latè anfas mwen. Si l pa fè sans, si l pa fè sans, mwen menm m te tande yon lè, ou te gen yon atitid pou mwen menm ki pa t ankouraje atis kolabore a medya. E m tande ou menm k ap di yon atis, tande, m tande ou menm, M tande ou menm k ap di on atis, se te mwen ou menm, m pa t ap met mizik mwen sou tèl chanèl. M tande w ap di sa. Ok. Lè nèg la ap mande. Pou mwen menm, pou mwen menm, ou te gon atitid, tande, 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 ou gon atitid kont de medya ki te kontribye nan ou, se sa k deranje m mwen menm. Se pa vre. Sa w di a e pa vre. Ou pa t di sa, ou pa t. Kiyès nan medya sa yo jodi a la Kiyès nan medya sa yo jodi a la ki rele m mande m chita pale oubyen ki mande m yon entèvyou, si m pa okipe oubyen si m pa bizi pou m di non? Non, èske, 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 èske ou pa t konseye atis yo, se te ou, ou pa t, ou pa t di yon atis, m pa vle site non. M ap kontinye konseye atis yo mete èv yo sou chanèl pa yo pou yo grandi platfòm yo. M ap kontinye di yo sa. M panse ke, ban m di yon bagay nan sa la. Platfòm yo. Ban m di yon bagay Roody. Pozisyon sa m te pran, talè Blonde. Pozisyon sa m te pran depi 2017, jodi a la m wè plizyè lòt atis k ap fè l. E jodi a la, e, gen nèg k ap, men sa m ap, se sa Blondine t ap di talè a, gen nèg se ipokrizi y ap fè ansanm avèk de seri de medya. Y ap fè diplomasi, eskize m wi. Y ap fè diplomasi avèk de seri de medya. Men pa kont, lè ou nan fowòm ki gen atis sèlman, lè y ap pale, ou konn sa yo di? Yo pa konn sa yo ta bay pou lè y ap fè live yo, pou nèg pa filme live yo, vin mete sou chanèl yo. Because yo ta renmen grandi platfòm pa yo. Nan yon sans, nan yon sans, mwen konprann Guy Wewe, nan yon sans, mwen konprann ou tou. Ki pwoblèm pou m gen a yon medya? Jodi a la, si m kanpe jodi a, se gras avèk medya. Se gras avèk chak grenn moun ki te kontribiye nan mwen. Se gras avèk televizyon, radyo. Men menm sonje, gen nèg ki pa t janm konn resevwa m nan emisyon yo. Men Tripotay, Obenson, Vladenjoy, 3 nèg sa yo, Kèlkeswa jou nan lavi m, nèg sa yo mande m yon bagay, m pa ka rann yo sèvis la, m ap gen pwoblèm pou tout vi m. Because nèg sa yo te pran men m, Vlad Enjoy pran men m, mennen m al jwe nan tout andeyò ki egziste, fè m fè ti monnen pistach, Obenson menm jan tripotay. E pa medya yo ye yo menm? Ou di m fè yon live m pa envite medya. Pipo Saint Louis pa yon medya? Tikè magazine ki te vin fè foto anndan yo pat la kòm medya? Kòman m pa envite medya? Bon, ekoute, ekoute Roody, tande. Mwen menm, pa envite medya, nou pa menm rive, w ap pale de live ki fèt avan yè la Miami. Mwen menm. Non, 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 e pa de live Miami an m ap pale w. M ap pale w de live, live virtuel la menm ou di m pa, m pa t vle kontribye avèk medya. Ok, mwen menm, ann retounen, ann retounen sou sa. Ann retounen sou live virtuel la. Lè live la monte sou paj mwen, Pa t gen pèsòn nan staff ou te kontak, ki te kontakte m. M pa t mande pèsòn nan staff mwen kontakte w tou. Se sa m vle w konnen. Men kiyès ki te mande mete l sou paj mwen? Ari pran desizyon sa a la dènyè minit. Se pa mwen menm. Ok, kite m, kite m bay, kite m bay kòman sa te pase, puiske se mwen ki stream li sou tout paj yo. Dènye, dènye kontak ke m gen avèk Roody anvan live la, paske Roody te sipoze al fè intro a, Se te login ke m te bezwen login sou Instagram Roody e l te gen yon pwoblèm. Roody pa t okouran ke n ta pral lage l sou tout paj yo. Lè Roody an pozisyon, nou pral kòmanse live la, Reginald avèk crew l pare, m di Harry, m vle rekonfime avèk ou ankò, se paj Roody sèlman. Misye di m, brother, jan sa ap parèt la, m panse ke fòk nou ta lage l lòt kote. Se lè sa m switch de paj pa m pou m ka cross post sou lòt moun. Men l te toujou sou paj Roody sèlman sou YouTube. Men lè m fè l la, m di Harry, m pako pale a pèsòn non. Harry di m kite sa sou do m. Roody pa t menm okouran. Paske misye te on set pou show a te kòmanse. Sa se temwanyaj pa m, se mwen ki stream li, so I'm telling you. Ok, ban m di w yon bagay. Mwen kwè si pwoblèm ant Roody a, pwoblèm ki gen la, Wewe, ni Roody, se pa yon pwoblèm li ye vrèman, men sa k pase. Guy Wewe santi ke s on atis ke li renmen, s on atis li la, li sipòte depi o kòmansman, kote ke. San enterè. Kote ke li pa t ap defann anyen, s on atis ke li renmen, li deplase, ou konprann lè yo, se premye fwa l vote nan bagay Digicel Stars, lè w renmen yon atis, lè yon atis de kalib, li rive, fòk ou ka konprann sa. E pou sa gon mikwo nan men l, kote ke li kapab. Eskize, Blondie, Blondie, eskize m wi, se pa menm renmen pèsonèlman, paske m pa gen kas pwoksimite a Roody pou m ta renmen l. M pa pale de atis la, m pa pale de Roody non, m ap pale. Eskize, eskize, non, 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 ban m fè pwen an. Pwen pa m nan se, kote misye soti, sa l reprezante pou jenès la, lè ou pèmèt misye avanse pi fasil, se met espwa nan de tèt milyon de jèn. Donk pou mwen menm Roody, se yon bagay mwen itilize pou m motive moun ki pi ba pase l yo ki ta vle li menm. Mwen konprann, mwen konprann sa, mwen konprann sitiyasyon Wewe a. So Wewe feel, Wewe santi ke, oh sa se, sa se, men sa se, se atis pa m, se moun m ap, m ap pouse pou m montre jenès la yo, si Roody ka fè l, ou ka fè l tou a, sa k gen la. Wewe santi l konsa. Roody li menm Wewe, Roody li menm antanke yon atis, l ap bat pou l bati Roody, se pa yon pwoblèm pèsonèl li gen avèk ankenn medya. L ap bati imaj Roody an, l ap bati platfòm Roody an. Pa kont, si w rele l kounye an la w di Roody, m bezwen w nan show Guy Wewe a wi. Ok, ki lè, ki dat, ok, tèl dat, tèl dat ap bon pou mwen. But, li gen dwa te vle fè show sa a, li vle fè l sou pou Roody, pou fanatik Roody, pou Roody te benefisye de li, pou se chanèl, pou tout vizibilite a te vin jwenn Roody. Tout atis konsa. Se pa yon bagay pèsonèl, ni se yon bagay li gen avèk medya. Le fè ke l bay yon lòt atis konsèy, li di mete mizik ou sou chanèl ou. Se yon bon konsèy li ye. Si yon atis vin kote m, li di m sa w panse, m gon mizik k ap sòti la, bay Guy Wewe sòti pou mwen oubyen pou m ta sòti pou kò m? M ap di non, sòti mizik ou pou kò w. Paske fò w bati chanèl ou. Fò w bati moun ke w ye a, sa w pral reprezante pi devan. So se pa paske li kont medya tou. Se yon malantandi li ye antre nou 2 an, ke nou youn pa chita pale vrèman, nou gen dwa pa gen tan pou nou chita pale antre nou 2, nou pote l sou rezo, li ale sou rezo sosyo, epi ki vin fè ke li eskele, li rive jiske la. Paske atis la gen dwa pou l di ke bon non, m pa vle medya pibliye anyen m, toutotan ke m pako rive nan nivo ke m vle platfòm mwen yo rive an. Ou konprann? Sa pa vle di ke l gon pwoblèm avèk medya a, Wewe. Konsa tou medya a li menm ka santi ke, kèt.